Bien-aimés dans le Seigneur, Beloved in the Lord, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. May God's grace and His peace be with each and every one of you. Byenveni nan sèvis adorasyon nou a Legliz Batis Ayisyèn de Lynn. Welcome to our worship service here at the Haitian Baptist Church in Lynn. Ke Lesenyè dispoze kè ou li menm. May the Lord Himself prepare your hearts Pou rann a li menm yon kilt de louwanj, egzaltasyon. To bring to Him a service of worship and exaltation. Car il en est digne. For He is worthy. Adorons le Seigneur ensemble. Let us worship the Lord together. Maintenant, lisons le psaume 130. We'll now read Psalm 130. Du fond de l'abîme, je t'invoque, ô Éternel. Seigneur, écoute ma voix, que tes oreilles soient attentives à la voix de mes supplications. Si tu gardais le souvenir des iniquités, Éternel Seigneur, qui pourrait subsister? Mais le pardon se trouve auprès de toi, afin qu'on te craigne. J'espère en l'Éternel, mon âme espère, et j'attends sa promesse. Mon âme compte sur le Seigneur plus que les gardes ne comptent sur le matin, que les gardes ne comptent sur le matin. Israël, mets ton espoir en l'Éternel, car la miséricorde est auprès de l'Éternel, et la rédemption est auprès de lui en abondance. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses iniquités. Amen. Out of the depths I cry to you, Lord. Lord, hear my voice. Let your ears be attentive to my cry for mercy. If you, Lord, kept a record of sins, Lord, who could stand? But with you there is forgiveness, so that we can with reverence serve you. I wait for the Lord. My whole being waits, and in his word I put my hope. I wait for the Lord, more than watchmen wait for the morning, more than watchmen wait for the morning. Israel, put your hope in the Lord, for with the Lord is unfailing love, and with him is full redemption. He himself will redeem Israel from all their sins. Amen. Prions Dieu. Let us pray. Père, ce matin, nous nous réjouis de ce que nou kapab nan prezans ou. Father, we rejoice this morning that we can be in your presence. Pou rann a ou menm yon culte de louange. To offer to you a worship service. Selon ke ou merite. As you are due. Nou vle en ce moment proclamer tes vertus. We'd like to proclaim your virtues at this moment. Comme le Dieu éternel et bon. As the God eternal and good. Ah, le Dieu compatissant. The God who is compassionate. Le Dieu qui fait grâce. The God who extends grace. Nou vle eksprime konbyen tu as été fidèle envers nous. We want to express how good you've been to us. Et remèsye w pou tes gratuités. And thank you for your many blessings. Benediksyon ke sèlman ou menm te ka bay. Those that only you could have given. Nou remèsye w pou le mouvement et l'être. We thank you that we have both movement and being. Pour le don de la vie. We thank you for the gift of life. Mèsi de ce ke ou reveye nou maten ankò. Thank you for awakening us this morning again. E nou rekonèt ke se yon gras espesyal ke li ye. And we recognize it as a special grace. Mèsi pou fason ke ou te pran swen nou au cours de la semaine. Thank you for taking care of us during this week. Mèsi paske ou te veye sou nou. Thank you that you watched over us. E nan moman de feblès yo, ou te ban nou men. And in our times of weakness, you helped us. Ou pa t neglije pitit ou. You did not neglect your children. Tout sa nou gen pou ou menm kounye a se louwanj e glwa. All we offer to you now is praise and glory. E elan de rekonesans. And our thankfulness. Resevwa louwanj nou an se moman. Please receive our praise at this moment. Et que ton nom soit exalté. And may your name be exalted. Maintenant et à jamais. Now and forever. C'est là notre prière. This is our prayer. Nan non Sovè nou Jezikri. In the name of our Savior Jesus Christ. Li menm k ap viv, k ap renye. He who lives and reigns. Au siècle des siècles. Forever and ever. Amen. Amen. Notre adoration se poursuit avec la lecture de la parole de Dieu. Our worship continues with the reading of God's word. Dans 2 Pierre 3, versets 3 à 9. In 2 Peter 3, verses 3 to 9. Par-dessus tout, vous devez comprendre que dans les derniers jours, il viendra des moqueurs avec leurs railleries, marchant selon leur propre convoitise et disant : Où est la promesse de son avènement ? Car depuis que les pères sont morts, tous demeurent comme dès le commencement. Ils veulent ignorer que, en effet, les cieux existèrent autrefois par la parole de Dieu, de même qu'une terre tirée de l'eau est formée au moyen de l'eau, et que par ces choses le monde d'alors périt, submergé par l'eau. Tandis que par la même parole, les cieux et la terre d'à présent sont gardés réservés pour le feu, pour le jour du jugement et de la ruine des hommes impies. Mais il est une chose, bien-aimés, que vous ne devez pas ignorer, c'est que devant le Seigneur, un jour est comme 1000 ans, et 1000 ans sont comme un jour. Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse, comme quelques-uns le croient, mais il use de patience envers nous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tous arrivent à la repentance. Amen. Amen. Above all, you must understand that in the last days scoffers will come, scoffing and following their own evil desires. They will say, "Where is this coming he promised? Ever since our ancestors died, everything goes on as it has since the beginning of creation." But they deliberately forget that long ago, by God's word, the heavens came into being and the earth was formed out of water and by water. By these waters also, the world of that time was deluged and destroyed. By the same word, the present heavens and earth are reserved for fire, being kept for the day of judgment and destruction of the ungodly. But do not forget this one thing, dear friends. With the Lord, a day is like 1,000 years, and 1,000 years are like a day. The Lord is not slow in keeping his promise, as some understand slowness. Instead, he is patient with you, not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance. May the Lord bless the reading of his word. Prions le Seigneur. Let us pray. Père, nous remercions pour ce grand privilège. Father, we thank you for this great privilege. Ke nou kapab vini nan prezans ou. That we're able to come before your presence. Réalisant que tu es notre Père en Jésus-Christ. With the full realization that you are our Father in Jesus Christ. Et que tu nous as aimés avant la fondation du monde. And that you loved us before the foundation of the world. Et que tu nous as élus dans l'éternité passée. And that you elected us in eternity past. Pou nou kapab vini sen e ireprochab devan w dans l'amour. To become holy and blameless before you in love. Nou reyalize ke w predestine nou. We realize that you have predestined us. À être tes enfants d'adoption. To be your children by adoption. Selon le bon plaisir de ta volonté. According to the good pleasure of your will. Pou nou kapab selebre la gloire de ta grâce. In order to celebrate the glory of your grace. Mèsi dèske nou kapab rantre dans ta communion. Thank you for allowing us to enter into your fellowship. Par la prière. In prayer. Merci. Thank you. Parce que tu nous as sauvés en Jésus-Christ. For saving us in Jesus Christ. Et que par lui-même et en lui-même, And that by him and through him, nou genyen la rédemption par son sang. We have redemption through his blood. Et le pardon des péchés. And forgiveness for our sins. Mèsi dèske w devèse sou nou menm. Thank you for pouring out on us Amou, your love, gras ou e bonte ou. Your grace and your kindness. Ou se yon bon papa pou nou menm. You're a good dad to us. E nou vle revere w. We want to revere you. Nou vle adore w. We want to worship you. E respekte w. We want to respect you. Se pa tout lè fwa ke nou gen menm amou filyal. We don't always have the same type of love that sons ought to have. Ke nou ta dwe genyen pou ou menm. That we ought to have for you. Nou mande w padon pou tout lè fwa ke nou ofanse w. Forgive us for all the times we've offended you. Pou toutes les fois que nous méprisé ton nom et tes grâces. For all the times that we have disdained your name and your grace. Et pour toutes les fois que nous désobéissons à ta voix. For every time we've been disobedient to your Et nou vini nan pye w en ce moment. We come before you at this time. Non sèlman pou nou mande w padon, Not only to ask for forgiveness, men pou nou, pou ba nou restorasyon. But seeking restoration. E pou nou kapab mache avèk ou an nouvote de vi. In order to walk with you in newness of life. Mèsi. Thank you. Dèske w tande priyè nou. For hearing our prayers. E ke nou kapab vini devan w avèk la liberté des fils devant son Père. We're glad we can come before you with the freedom that sons have before their father. Et le saint tremblement de pécheur devant Dieu. And at the same time, the holy trembling of a sinner before his God. Mèsi, nou konte sou ou menm. Thank you. We count on you. Pou ke ou soumèt kè nou a ou menm. To bring our hearts into submission to you. E non sèlman sa, men pou ke volonte w li fèt. But also for your will to be done. Sou tè a, menm jan ke li fèt nan syèl la. On earth as it is in heaven. Ban nou pou ke nou sanktifye non w. Grant us to be able to sanctify your name. Devan lèzòm. Before human beings. E pou nou koze lèzòm a sanktifye ton nom également. And that we might cause other men and women to sanctify your name as well. Nou ta renmen wè pwogram de gouvènman an li avanse. We'd like to see your ruling program move forward. Et que le royaume de Christ li établi. And the kingdom of Christ established. Ce royaume de paix. This kingdom of peace. Ke nou konnen li gen pou l établi. Which we know will be established. Afin que sur la terre et sur l'onde. So that both on earth and in heaven, tout genou soit abattu. Every knee should bow. Au nom du Seigneur Jésus. In the name of the Lord Jesus. Nou konte sou ou menm pou le pain quotidien. We count on you for our daily bread. Réalisant que se ou menm ki bay la nourriture à toute chair. Realizing that you grant food to all flesh. E nou mande w tanpri pou ouvè men w. And we ask you to please open your hand. Ouvrir les écluses des cieux. And to open up the floodgates of heaven. Et répandre ta bénédiction sur tes enfants. And to pour out your blessing on your children. Nou konte sou ou menm pou ke nou jwenn padon de ta part. We count on you to obtain forgiveness from you. E pou ke nou menm tou aprann a padone lèzòt ki fè nou du tort. And that we too might learn to forgive those who have offended us. Tanpri, pwoteje nou. Please protect us. Contre les ruses du diable. Against the schemes of the devil. Kont estratagèm li. Against his strategies. Kont opresyon li. Against his pressures. Afin ke nou kapab viv. So that we might live. Dans la liberté des enfants de Dieu. In the liberty of God's children. Nou ta renmen ke wè glwa ou manifeste sur toute la terre. We'd love to see your glory revealed all over the earth. Paske nou reyalize. Because we realize. Ke a ou menm, à Jésus-Christ, au Saint-Esprit, that to you, Jesus Christ and the Holy Spirit, appartenu dans tous les siècles, belong throughout all the ages. Oh, la puissance, le règne et la gloire. And power, reign and glory. Maintenant, voici bezwen kongregasyon an. We bring before you the needs of our congregation. E bezwen lemonn. And the needs of the world. Mande w tanpri pou vizite sa yo ki malad. We ask you to please visit those who are ill. E ba yo yon konplèt gerizon. And grant them full healing. E restorasyon. And restoration. E sa yo ki aflije pa depa de yon être cher. Those who are grieving the departure of a loved one. Nan moman sa, nou mande w pou ba yo konsolasyon. We ask you to provide for them comfort. Bay fòs a sa yo ki fèb. Provide strength to those who are weak. E vizite sa yo ki esele, ki an prizon. And visit those who are in prison. E ba yo yon sans de ta présence. And grant them a sense of your presence. E sa yo ki demini, nou mande w tanpri pou yo jwenn opòtinite d'être nourris, d'être abrités. And those who are homeless and without, would you grant them the opportunity to be fed and sheltered? Vizite pèp ou. Visit your people. E jete benediksyon sou yo menm. And pour out blessings on them. Bay a lidè nou yo e gouvènman nou yo. Grant to our leaders, both government, Sajès pou yo kapab pran de desizyon. Wisdom to take decisions. Au bénéfice du peuple. To make decisions that benefit the people. Vizite tout peyi sa yo ki touche pa COVID-19 lan. Visit every country that is impacted by COVID-19. Fè yo reyalize ke pèsonn pa ka ede yo. them realize that no one can help them. Pa gen anyen ki ka ede yo ke ou menm sèlman. That only you can help them. Sa yo ki pèdi, ki poko konn Kris. May those who are lost and don't know Christ, Fè ke yo vini kaptif a lobeyisans de Kris. May they come captive to in obedience to Christ. Par la repentance et par la foi en Jésus-Christ. By repentance and faith in Jesus Christ. O wi, Pè, ke ou menm ou jwenn glwa nan nou menm. Father, we pray that you would receive glory through us. Ke ou jwenn glwa ou pami nou menm e nan nou menm. Among us and in us. E nou mande w tanpri ke pa Lespri ou, And we pray that by your Spirit, ba nou pou nou fòtifye pwisamman. That you would strengthen us mightily. E ke Kris abite nan kè nou pa lafwa. And that Christ would dwell in our hearts by faith. Afen ke etan anrasine e fonde dan lanmou, So that, rooted and founded in love, nou kapab konprann avèk tou lè sen, we might understand with all the saints, lajè, longè, the width and length, o wi, pwofondè e wotè, the depth and height, lanmou Kris lan, of Christ's love, ki sipase tout entèlijans, which surpasses all understanding, jiskaske nou kapab ranpli jiska tout la plenitid de Dye. Until we are filled with all the fullness of God. A ou menm ki kapab fè, pa pwisans sa k ap aji an nou menm. To you who can do through the power that is at work in us. O wi, ke w kapab egzose nou odela de sa ke nou mande ou panse. Who can answer us beyond that which we ask or can think. A ou menm. To you soit la gloire be glory dans l'Église, in the church, en Jésus-Christ, in Jesus Christ, et dans toutes les générations, and through all generations, au siècle des siècles. Forever and ever. Amen. Amen. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu le Père et de notre Seigneur Jésus-Christ. And grace and peace be given to you from God the Father and our Lord Jesus Christ. Tèm ke nou ta renmen touche avèk ou menm maten an, The theme that I'd like to consider with you this morning c'est au sujet du message de Dieu dans la calamité. Is regarding God's message in the midst of calamity. N ap viv des temps difficiles We're living in difficult times où un grand nombre de moun à travers le monde where many people throughout the world yo frape par le Covid-19 have been struck by COVID-19 e yo mouri nan yon trè kourte période de tan. And they die in a very short period of time. An jeneral, nou konnen ke tout moun mouri. Generally speaking, everyone dies. E se pa yon gran chòk kan lanmò vini durant le cours normal de la vie. And it's not a great shock when death comes during the normal course of life. Men se lòske yon kalamite vini, But when a calamity strikes, sa vle di yon mò inatandi, in other words, an unexpected death, ineksplikab, one that cannot be explained, prèske fòtuit, one that is perhaps se sa fortuitous, ki boulvèse nou. That troubles us. Se l'élément inattendu de la mort ki sekwe nou an patikilye. It is the unexpected nature of death that shakes us in particular. E kan sa pwodui soudènman a yon gran nonb de pèsòn alafwa, And when it happens to a great number of people all at the same time, alò nou tout nou plonje dan le dyalòg all of us begin to talk, sou kisa sa vle di, discussing what does it mean, sou rezon pou lakèl pou sa pwodui, the reason why this happened, sou bi e sans de tout sesi. On the goal and the meaning of all this. Alò nou kòmanse ap poze de kesyon pwayant e teyolojik, And so we begin to ask poignant and theological questions. A savwa, èske gon mesaj la? Namely, is there a message here? Èske Dye ap eseye di nou kèlke choz? Is God trying to tell us something? Quel est le message dans la calamité? What is the message in the midst of calamity? Jezi reponn a kesyon sa a. Jesus answers this question. Nan tèks de l'évangile de Luc, vèsè 13, 1 a 5, ke n ap li. In the Gospel of Luke, chapter 13, verses 1 through 5. N ap li pou ou menm. En ce même temps, quelques personnes qui se trouvaient là racontaient à Jésus ce qui était arrivé à des Galiléens dont Pilate avait mêlé le sang avec celui de leurs sacrifices. Il leur répondit : Croyez-vous que ces Galiléens fussent de plus grands pécheurs que tous les autres Galiléens parce qu'ils ont souffert de la sorte ? Non, je vous le dis. Mais si vous ne vous repentez, vous périrez tous également. Ou bien ces 18 personnes sur qui est tombée la tour de Siloé et qu'elle a tuées, croyez-vous qu'elles fussent plus coupables que tous les autres habitants de Jérusalem ? Non, je vous le dis. Mais si vous ne vous repentez, vous périrez tous également. Now there were some present at that time who told Jesus about the Galileans whose blood Pilate had mixed with their sacrifices. Jesus answered, Do you think that these Galileans were worse sinners than all the other Galileans because they suffered this way? I tell you, no. But unless you repent, you too will all perish. Or those 18 who died when the Tower of Siloam fell on them, do you think that they were more guilty than all the others living in Jerusalem? I tell you, no. But unless you repent, you too will all perish. Amen. Pè, beni pawòl ou. Father, bless your word. E sanktifye nou. And sanctify us. E ke pawòl ou chanje nou e transfòme nou. And may your word transform us and change us. Pa Jezikri, nous te prions. We pray in Jesus Christ. Amen. Amen. Daprè tèks lan, According to this text, repons Jezi se wi. Jesus' response is yes. Gon mesaj de la part de Dieu lòske yon kalamite frape. There's a message from God when calamity strikes. E mesaj sa li gen twa eleman daprè tèks nou an. And this sermon contains three elements based on our text. Pou antandman nou e pou konvèsyon nou. For our understanding and conversion. Un, la miséricorde de Dieu. First of all, the mercy of God. Deux, l'avertissement de Dieu. Secondly, the warning of God. Troisièmement, le remède de Dieu. And thirdly, the remedy of God. E premyèman, se yon mesaj ke malgre kalamite a, li mete aksan sur la miséricorde de Dieu envers les pécheurs. First of all, in spite of the calamity, the emphasis is placed on God's mercy towards sinners. Anpil moun gen opinyon tout fèt au sujet de la maladie. Many people have already made opinions regarding illness, De la souffrance et de la mort. Regarding suffering and death. Kan se lèzòt moun ki ekspoze a li menm. When others are exposed to these things. Ebyen, Jwif yo te gen yon teyoloji au sujet des tragédies et des calamités. The Jews had a particular theology with regards to tragedies and calamities. Teyoloji yo te ale konsa. And their theology went along these lines. Si w ap fè fas a de kalamite nan lavi ou, If you're facing disasters in your life, se jijman Bondye sou ou. It is God's judgment against you. Paske w se yon move moun. Because you're an evil person. Se te teyoloji yo sa. And that was their theological understanding. Nan Nouvo Testaman, pa egzanp, In the New Testament, for example, dans l'évangile de Jean, au chapitre 9, in John chapter 9, te gen yon nonm ki te ne avèg. There was a man born blind. Jwif yo mande, And the Jews asked, Kiyès ki peche? Who sinned? Èske se nonm sa a? Was it this man? Ou se paran li ki peche? Or his parents who sinned? Pou ke li fèt ne avèg, pou ke li ne avèg. Causing him to be born blind. Pou yo menm, kalamite imèn. For them, human calamity, Dezas. Disasters, Maladi imèn. Human disease, Te lye o peche. Were tied to sin. E si w te an vi e bagay ap prale byen pou ou menm. And if you were alive and things were going well for you, Sa vle di ke w te yon bon moun. This means that you were a good person. E si w gen kalamite nan vi w, But if you had calamities in your life, se jijman Bondye ki sou ou. It meant that God's judgment was upon you. Paske w se yon move moun. Because you were a wicked person. Se te konsa yo te panse. And This was their understanding. E se konsa tou anpil moun panse jodi a. And this is how many people think even today. Lè kalamite vini, That when calamities gon arrive, pakèt moun ki prèt pou kriye. there are many people who are ready to cry out Se jijman Bondye akoz de peche. that it is God's judgment because of sin. Kòm fame tele-evanjelis sa a, As this famous evangelist ki te di an 2005 said in 2005, ke Dye t ap pini Lèzetazini avèk le cyclone Katrina that God was punishing the United States with Hurricane Katrina à cause de la décadence morale dans le domaine d'avortement et de l'homosexualité. Because of the moral decadence as particularly witnessed through abortion and homosexuality. E se menm tele-evanjelis, And this same televangelist, li di ke Dye t ap pini Ayiti avèk le tremblement de terre du 12 janvier 2010. He said that God was punishing Haiti when the earthquake occurred on January 12th, Akoz don 2010. pak vodouyizan ke les Haïtiens te fè avèk le diable an Because of a voodoo pact that Haitians had made with the devil an 1791 pou te kapab genyen endepandans yo. In 1791 in order to obtain their independence. Ebyen, kisa sa vrèman sinifye lòske yon gratsyèl tonbe e tiye aveuglement des chrétiens et des non-chrétiens? What does it really mean when a skyscraper falls and kills both believers and non-believers? Sa sa vle di lè yon avyon tonbe What does it mean when a plane falls? E tout moun mouri? When a plane crashes and everyone dies? San ega a espirityalite yo ou konesans yo de Bondye. Indiscriminately of their spirituality or their knowledge of God. Kisa sa vle di? What does it mean? Lòske yon tranbleman de tè vini e tiye prè de 350 000 moun. When an earthquake strikes and kills approximately 350,000 Kretyen e non kretyen egalman. Both Christians and non-Christians. E kisa sa vle di lòske yon pandemi tèl ke COVID-19 And what does it mean when a pandemic such as COVID-19 frape plis de 3 milyon de pèsòn globalman? Strikes over 3 million people globally, Kretyen e non kretyen parèyman. Christians and non-Christians alike, E tiye plis de 200 000 pèsòn. And kills over 200,000 people, Irrespectif de stati sosyo-ekonomik, regardless of their socioeconomic status, edikasyon, education, afilyasyon politik e relijyez, political affiliation or religious affiliation, irrespectif de spirityalite e de relijyon. Regardless of their spirituality or religion. Èske sa se le jijman de Dye? Is this God's judgment? Mentnan, reflechi en enstan Think for a moment a sa ke w ap reponn a se stad. About what you would respond to this. Kisa teyoloji w de la soufrans et du péché face à ce genre de calamité? What is your theology of suffering and sin when facing such calamity? Ke COVID-19 la reprezante? Such as COVID-19. Dans notre texte, In our passage, Jezi te li panse de moun sa yo ki te gen yon vi erone de la soufrans et de la trajedi. Jesus read the mind of those who have an erroneous understanding of suffering and tragedy. Pou yo menm, Galileyen ki te masakre yo, For them, the massacred Galileans, e moun sa yo ki te detwi pa l'effondrement de la tour de Siloé, and those who were destroyed when the Tower of Siloam fell, yo te dwe, se paske yo te fè quelque chose d'horrible. They thought it was because those people had done something wrong, Pou ke Bondye kite yon choz osi terib arive a yo menm. Causing God to allow such a horrible thing to happen to them. An dòt tèm, yon trajedi ekstraòdinè In other words, extraordinary tragedies sinifye yon kilpabilite ekstraòdinè. Mean extraordinary guilt. Jezi kòmanse pa remèt an kesyon kwayans yo. Jesus begins by questioning their beliefs Lòske l mande, when he asks, Croyez-vous que les Galiléens massacrés étaient des plus grands pécheurs que les Galiléens qui sont en vie? Do you think that these Galileans who died were worse sinners than other Galileans who are still alive? Èske w kwè ke 18 moun sa yo ki te tiye pa la tour de Siloé, yo te pli koupab ke tout les autres habitants de Jérusalem? Or do you think that the 18 who died at the Tower of Siloam were more guilty than the others living in Jerusalem? Men sa Jezi ap di la. Here's what Jesus is saying here. Non, peche yo pa t ekstraòdinèman orib. No, their sins were not extraordinarily horrible. Peche yo te òdinèman terib, tou kòm Their peche sins pa w. were ordinarily terrible, Menm jan avèk peche pa w. just like your sins. E si w pa repanti, And if you don't repent, w ap konnen tout ou menm an jeneral, yon fen ki orib. You too will know a horrible end. En d'autres termes, In other words, au lieu de dire que les gens sont morts dans la calamité, rather than say that people die in calamity, yo pa pi pechè ke nou, who are no worse sinners than us, Jezi di ke nou tout nou osi pechè ke yo menm. And Jesus says that we are all as guilty of sin as they are. E ke nou dwe prepare nou pou nou mouri. And that we must be prepared to die. Menm jan ke yo mouri. Just as they died. Sa ke Jezi ap ansenye. What Jesus is teaching. Se ke piske nou tout nou ekstrèmeman pechè. Is that since we are all extreme sinners, nou pa dwe kwè de kote ke lè kalamite frape, ke se jeneralman le jugement de Dieu sur les plus grands des pécheurs. We should not think that when disasters arrive that it's God's judgment on the worst of sinners. Et de notre côté, l'arrivée des calamités, des catastrophes, And on the other hand, when catastrophes and calamities arrive, yo pa dwe choke nou. They should not shock us. Comme si quelque chose d'injuste a frappé des êtres humains ki inosan. As though something unjust had struck innocent human beings. Pa gen èt imen ki inosan. There is no such thing as an innocent human being. Labib di tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. The scripture says that all have sinned and fall short of the glory of God. Pa gen pyès jis. There is none righteous. Pa menm yon sèl. Not even one. Tous sont égarés. All are lost. Tous sont pervertis. All are wicked. Women 3, vèsè 10. According to Romans 3, verse 10. Sa k dwe vrèman etone nou nan notre péché, What truly ought to astonish us with regards to our sin, se pa ke certains soient pris dans la calamité, is not that some are caught up in calamity, men ke nou menm nou epanye. But that we have been spared. La chose vraiment incroyable dans cet univers, The truly unbelievable thing in this universe, se pa ke les pécheurs coupables périssent, is not that guilty sinners perish, men ke Dye lese nou viv. But that God allows us to continue living. Ou p ap viv paske ou merite viv. You do not live because you deserve to live. W ap viv paske byen ke ou merite mouri. You live because even though you deserve to die, Kòm yon pechè, as a sinner, Dye li mizèrikòdye anvè ou menm. God, who is merciful to us. Pafwa lèjan ap, yon pakèt moun ap li Ansyen Testaman. Oftentimes people read the Old Testament. E yo di, ki jan de Bondye sa ye? And they say, "What kind of God is this?" Le Dieu de l'Ancien Testament, li inakseptab. The God of the Old Testament seems unacceptable. Ki jan de Bondye ki tiye des villes entières avec des fléaux? What kind of God destroys entire cities with plagues? Quel genre de Dieu ki di a Izrayelit yo pou yo detwi Kananeyen yo? What kind of God tells the Israelites to destroy the Canaanites? Ki jan de Dye ki ouvri tè a e fè yon pakèt moun tonbe ladan l pou yo mouri? What kind of God opens up the earth and has it swallow up people in death? Ki jan de Bondye ki fè bagay sa yo? What kind of God does these things? Se pa vrèman la kesyon. That is not the right question. Kesyon an se kèl jan de Dye lese moun viv? The right question is what kind of God allows people to continue to live? Nous savons que Dieu est saint. We know that God is holy. Li jis. We know He's righteous. Nou konnen ke le salaire du péché c'est la mort. And we know the wages of sin is death. E nou merite pou nou mouri tout. And we deserve to die. Ba, pawòl Bondye di, l'âme qui pèche, c'est celle qui mourra. God's word says that the one who sins shall die. Le fait ke nou ap pran yon lòt souf, nou pral pran yon souf, yon kout souf ankò, se paske Bondye li mizèrikòdye e pasyan. The fact that we can take another breath is because God is merciful and patient. Lent à la colère. Slow to anger. Et riche en bonté. And rich in good kindness. Se pa donk ke mwen meyè ke les gens qui sont morts. It's not that I'm better than those who died. Paske m pa mouri. Because I did not die. Se paske Dye mizèrikòdye anvè mwen menm. It is because God is merciful towards me. E se poutèt sa Jezi reponn o vèsè 3. And that's why God says in verse 3, Je vous dis non. I tell you no. Non, les Galiléens qui ont été massacrés par Pilate. The Galileans who were massacred by Pilate. Yo pa t pi gran pechè ke tous les autres Galiléens. Were not worse sinners than other Galileans. Paske yo sibi jan de sò sa. Because they died this way. Moun sa yo ki tiye pa la tour de Siloé. Those who were killed by the Yo pa t de pli gran koupab ke tous les habitants de Jérusalem. They were no more guilty than the others Paske yo mouri de la sorte. Because they died this way. Tu sais, èske w konnen si w vivan Do you know that if you are e ke sa pa frape w, and you are not stricken, se pa paske ou pi bon, It's not because you're better epi yo menm yo move. And they are worse. E ke w meyè, epi yo menm yo pa bon. It's not because you're better and they are no good. Non, kalamite, se pa manyè Bondye pou l distenge moun ki pèvè avèk moun de byen. Calamities are not God's method of distinguishing the perverse and the righteous. Ka si Bondye t ap itilize kalamite For if God were using calamities pou pini les plus grands pécheurs, to punish the worst of pa sinners, gen moun ki t ap rete vivan sou tè a. There would be none left alive on earth. Le point ici, The point here c'est que nous tous, nous aussi pécheurs que les gens qui sont morts. Is that all of us are as sinful as those who died. Mais Dieu, dans sa grâce, But God in His li mercy, kite nou viv. He allows us to live. Men d'un moment à d'autre, But at any moment, nou kapab mouri osi trajikman. We too could die as tragically. An plis, konnèt yon fen ankò pli terib ke yo menm. And in addition, we may face an end that is even more terrible than Si nou theirs. pa fè ka de mesaj ke Jezikri ap pwoklame pa levanjil. If we don't pay attention to the message Jesus Christ proclaims through the gospel. E sa ap mennen nou a dezyèm pwen mesaj la. And this leads us to the second point in our sermon. Mesaj lan li bay avètisman de Dieu aux pécheurs The message gives us God's warning to sinners au sujet de la vraie calamité qui existe dans la calamité. With regards to the true calamity that you find within calamities. La vraie calamité. The real calamity. Ann retounen nan vèsè 3 e 5. If we return to verses 3 and 5. Amwenske ou repanti, Unless you repent, w ap peri egalman. You too will all perish. Si w pa repanti, If you don't repent, vous périrez tous you will all perish. C'est la vraie calamité. This is the true calamity. La vraie calamité, c'est que se pa ke ou te tiye nan tanp lan, The true calamity is not to be killed in the temple ke tou de Siloé a tonbe sou ou menm, or to have a tower fall crush on e ke ou mouri pa tout autre moyen. Or to die through any other means. Men vrè kalamite a, The true calamity c'est que sans la repentance, is that without repentance, lorsque la mort vini, when death comes, w ap peri pou de bon. You will truly perish for good. Mentnan, kisa sa vle di périr? What does it mean to perish? Parfois, le mot signifie simplement mourir dans le sens où nous mourons tous physiquement. Sometimes it simply means to die, as we all die physically. Men isi, fason ke le Seigneur itilize mo a, But here, the way the Lord uses the term, périr, li plis ke senpleman mourir d'une mort physique. Perish is more than just physical death. Tout moun mouri jiskaske Jezikri retounen. Everyone dies until Jesus Christ returns. Sa sa vle di? What does it mean? Piske Jezi dirèkteman lye l a peche, Since Jesus ties it directly to sin, e piske l di périr peut être échappé par le repentir, and since he says that perish can be escaped through l ap fè repentance, référence à quelque chose au-delà de la mort. He is referring to something beyond death. Dans le Nouveau Testament, In the New Testament, le mot périr fait souvent référence au jugement après la mort. The word perish often refers to judgment after death. Par exemple, dans Jean 3, verset 16, For example, in John 3:16, il est dit, car Dieu a tant aimé le monde it is written, "For God so loved the world qu'il a donné son Fils unique, that he gave his only begotten Son, afin que quiconque croit en lui so that whoever believes in him ne périsse point, should not perish, mais qu'il ait la vie éternelle. but have everlasting life." Donc, périr ici est l'alternative à la vie éternelle. And so perishing here is an alternative to eternal life. La même chose apparaît dans Jean 10, verset 28, The same thing occurs in John 10:28, où Jésus dit, where Jesus says, Je leur donne la vie éternelle I give them eternal life, et ils ne périront jamais. And they shall never perish. Périr, se sa k rive si w pa gen lavi etènèl. Perishing is what happens if you don't have eternal life. Nan 1 Corinthiens 1, verset 18, In 1 Corinthians 1, verse 18, Paul dit, la parole de la croix est une folie pour ceux qui périssent. Paul says that the preaching of the cross is a foolishness for those who perish. Mais pour nous qui sommes sauvés, But for we who are saved, c'est la puissance de Dieu. It is the power of God. Périr ici, c'est l'opposé d'être sauvé par la croix de Jésus. To perish here is the opposite of being saved through the cross of Jesus Christ. Périr est quelque chose qui se passe au-delà de la tombe. A perishing is something that happens beyond the tomb. Hébreux 9, verset 27, il dit, Hebrews 9, verse 27 tells us, Il est réservé aux hommes de mourir une seule fois. It is appointed for men to die once. Après cela vient le jugement. After which comes judgment. Et Jésus décrit ce jugement dans Matthieu 25 And Jesus Christ describes this judgment in Matthew comme une 25 séparation des justes avec des injustes. As separation of the righteous from the unrighteous. Li di les injustes yo prale au châtiment éternel, The righteous will go to eternal punishment, injustes yo à la vie éternelle. And the righteous will go to eternal life. Périr, c'est la punition éternelle dans laquelle les gens tombent Perishing is that eternal punishment in which people fall lorsque yo mouri si yo pa repanti. When they die without repentance. Voilà à quel point le péché est grave This is the point to which sin is so et nous serious, avons tous péché. And we have all sinned. Èske nou wè Galiléen adoratè sa yo, These Galilean worshippers et les touristes de la tour de Siloé, and the tourists at the Tower of Siloam, yo tout yo te konnen yo t ap mouri yon jou, and they all knew they would die men someday, yo pa t konn ki lè, but they did not know when, ni kòman sa t ap rive, nor how that would happen, ni sa sa ta vle di. Nor what would it mean. Yo pa t janm panse yo ta konnen yon fen osi orib. They never thought they would meet such a horrible death. Sa te pran yo pa sipriz. This surprised them. E Jezi di, And Jesus said, si nou pa repanti, if you don't repent, se konsa sa pral ye pou nou menm. It will be the same for you. Ou pasib pou eksperimante, ou pasib pou eksperimante non sèlman menm soudènte e similarite de sò la, You too may experience the same suddenness and similarity in fate, men sitou finalite de la mort terrible du jugement de Dieu but also the finality of the terrible judgment of God au-delà de la tombe. Beyond the tomb. Pwoblèm nan se pa konnen kijan moun mouri, The problem is not to know how people die, ki lè yo mouri, or when they die, ou pa kèl koz ke yo mouri. Or what causes their death. Pwoblèm nan se ke yo mouri san le repentir. The problem is that they die without repentance. Verite, la veritab kalamite a, The genuine calamity se ke yon moun mouri e fè eksperyans du jugement de Dieu is that a person can die and experience God's judgment paske l pa t regle ka li anvan ke li te rive nan tribinal la. Because they didn't take care of business before entering the Donk, l'avertissement de Dieu aux pécheurs, God's warning to the sinner se ke ou pral mouri, is that you're going to die. Ou pa konn ki lè, You don't know when, ou dwe repanti avan ke sa pwodui. And you must repent before death visits. Car après la mort For after death vient la grande calamité du jugement éternel de Dieu comes the great calamity of God's judgment, qui ne peut être évitée que par le repentir du which pécheur. Can only be avoided through repentance. E sa mennen nou a twazyèm pwen an. And this leads us to our third and final Mesaj la, li mete anfaz sur le remède de Dieu pour être sauvé de la The vraie calamité. message emphasizes God's remedy to be saved from calamity. Dans l'avertissement du Seigneur Jésus, In Jesus Christ's li warning, di, si vous ne vous repentez pas, he says, unless you repent, vous périrez tous également. You too will all perish. Et le si ici introduit une condition And the unless here, or the if, introduces a condition, à laquelle correspond une conséquence a condition that has attached to it a et consequence. Sous-entend le revers de la conséquence si condition li ranpli. And the reverse of the consequence will be fulfilled if the condition is fulfilled. Ici, la condition, The condition here si vous ne repentez pas, is if you don't repent. Konsékans lan, c'est que vous allez périr. The consequence is that you will perish. Mais si vous vous repentez, But if you do repent, vous n'allez plus périr. You will no longer perish. Donc la repentance, c'est la condition à remplir pour échapper au jugement de Dieu après So la mort. Repentance is the condition that we must fulfill to escape the judgment that follows death. Le repentir, c'est le remède contre la vraie calamité du jugement de Dieu. Repentance is the true remedy to the genuine calamity of God's judgment. Et nou pral di à ce point que seul le repentir Only repentance kapab prepare w à rencontrer Bondye. Can prepare you to encounter God. Mentnan, kisa sa vle di, repantans oubyen repentir? What does it mean to repent? Deux choses. Two things. Avèk sela, nou pral tire yon konklizyon. And I will draw a conclusion with this. Deux choses dans le repentir. There are two elements to repentance. Premièrement, changer d'avis sur votre péché. The first is to change your mind with regards to your sin. Changer d'avis sur le péché. To change perspective and mindset regarding sin. La plupart, donc, de yon pakèt moun, la plupart des gens, Most people yo panse ke yo bon. Think that they are good. E yo di ke bon, lè y ap rive au siège du jugement. And they think that when they arrive to the day of judgment, e yo pral fè fas a Bondye. They will face God. Yo panse byen ke yo fè sou latè a And they think that the good they will have done on earth ap anpòte l sou mal ke yo fè. Will outweigh the evil that they have done. Se yon atitid akablant. It's a terrible attitude. Li vo mye ke w chanje davi pou w rekonèt la sainteté absolue de la loi de Dieu. It's best to change our understanding and to recognize God's complete holiness with regards to the law. Obligasyon kontreyant li. Obligasyon kontreyant ke l genyen ladan l, ke lwa a genyen ladan l. His constraining obligation or duty within the law. Vous feriez mieux pou rekonèt You would do better to recognize. Ke si ou deja enfreint yon grenn lwa Bondye yo, You better recognize that if you've already broken one single law of God, yon sèl fwa, only once, w ap dirije vè lanfè. And then that is reason enough for you to go to hell. Ou se yon vyolatè de la loi de Dieu. You're a lawbreaker. Ou se yon koupab devan Bondye. You're guilty before God. Au sens le plus profond. In the deepest meaning. Non sèlman konduit ou, pawòl ou, Not only your conduct, but your words, panse ou, yo pa bon, your thoughts, men kè ou li kowonpi. But your heart is corrupt as well. Li hostil e an inimitye a la loi de Dieu. It is hostile and at enmity with Li pa ka God's law. Soumèt li It refuses to submit a la loi de Dieu. To the law of God. Ou fèt avèk yon nati pécherès You are born with a sinful nature, ki gen yon byè vè le mal which is biased and bent towards evil, e ki fè w tonbe kour de la pèfeksyon san peche ke Dye mande. And cause you to fall short of the perfection that God requires. Vous êtes non seulement yon transgresseur et yon violateur actif de la loi de Dieu, Not only are you an active violator and transgressor of God's law, mais votre péché le plus grand, but your greatest sin, c'est votre faillite d'aimer Dieu dans tout votre cœur, de tout votre cœur, is your failure to love God with all your heart, de toute votre âme, with all your soul, et de toutes vos pensées, and all your mind, et d'aimer vos prochains comme vous-même. And to love your neighbor as you yourself. E selon Bondye, se pi gran kòmandman sa. And this is the greatest commandment according to God. E ou fè fayit ladan. And you have failed at this. Pwoblèm nan, The problem se ke ou manke de konfòmite a la loi de Dieu is that you fail to conform to God's law e a nati Bondye. And to God's nature, Ke se swa nan nati pa w, whether in your own nature ke se swa nan panse w, or in your own thinking, ke se swa nan pawòl ou, whether in your words, ke se swa nan konduit ou, nan or aksyon. your conduct and your actions. Ou dwe aksepte kilpabilite pèsonèl ou. You must accept your personal guilt Et l'attente du jugement de Dieu. And the expectation of God's Kòm yon jijman ki jis sou ou menm. As a righteous, just judgment Antanke pechè koupab. On you as a guilty sinner. Ou merite yon pinisyon. You deserve punishment. Se la choz ke n ap pale a menm lòske n di w ou dwe chanje atitid ou anfas de votre péché. It is what he is saying to you when he says we need to change your mindset with regards to sin. Le repentir, c'est le pécheur qui est d'accord avec la condamnation juste de la loi. Repentance is the sinner agreeing with the just condemnation of the law. C'est le pécheur qui est convenu que non sèlman konduit li pa bon, kè l pa bon, It is the sinner agreeing that not only is his heart and conduct e ke bad, li rebèl e kontrè a Dye e a sa lwa. But that he is also rebellious and runs contrary to God and his law. E ineran a cet aveu, se la konfesyon ke pechè la, li pa gen pyès pouvwa pou l chanje sa. And the key is that the sinner has no power. He is willing to admit that he has no power to change any Li pa gen pyès pouvwa nan li menm No power within himself pou l sove li. To save himself. Pa devwa moral, pa seremoni, By moral duty or by ceremony, ou pa aksyon konduit, by actions or conduct, ou pa des œuvres méritoires. Or by deeds that are deserving or meritorious. Le repentir, Repentance se senpleman ou dakò avèk dyagnostik Bondye is simply agreeing with God's diagnosis o sijè de mizè ou with regards to your misery e konprann ke w pa gen absoliman ryen ke w kapab fè. And understanding that there's absolutely nothing you can do. Donk, kan n ap pale de repanti, So when we speak of repentance, nou toujou pale de devwa pou jete w sur quelqu'un we speak of the duty to rely on someone ki kapab fè kèlke choz pou ou menm who can do something for you nan eta denpwisans ou. since you are powerless. Yon moun ki ka sove w de kilpabilite ke w ap pòte a. A person who can save you from the guilt that you bear. Yon moun ki ka sove w de jijman ki ap tann ou. A person who can save you from the judgment that awaits you. Yon moun ki ka soustrè w de pouvwa peche a. A person who can take you away from the power of sin. Paske w pa ka fè l pa pwòp tèt pa w. Because you cannot do it in and of yourself. Ou bezwen mizèrikòd. You need mercy. Ou bezwen gras. You need grace. Ou bezwen padon. You need forgiveness. Ou bezwen delivrans. You need deliverance. E se yon sèl pèsòn. And only one person. Se yon sèl Sovè. One Savior. Se yon sèl Senyè. One Lord. Ki kapab fè w gras. Who can give you grace. C'est le Seigneur Jésus-Christ. And it is the Lord Jesus Christ. Sa kondwi au deuxième élément du repentir. And this leads us to the second element of repentance. Rekonèt Jezikri kòm le sèl Sovè. To recognize Jesus Christ as the lone Savior. Rekonèt Jezikri kòm le sèl Sovè. To recognize Jesus Christ as the only La repentance dans le Nouveau Testament Repentance in the New Testament inclut toujours la foi en Jésus-Christ comme seul sauveur. always includes faith in Jesus Christ as Savior. Le repentir dans son sens étroit, The repentance in its narrowest of c'est se meanings détourner du péché. is to turn away from sin. Mais dans son utilisation de l'évangile, But in its use in the gospel, li anbrase toujou la foi en Christ. It always embraces faith in Christ. Son viraj à 180 degrés. It is a 180-degree turn. C'est se détourner du péché It is to turn away from sin et c'est se tourner vers Dieu. and to turn towards God. Donk sa pase du péché à quelqu'un. So this is moving from sin to someone. Et ce quelqu'un est toujours Christ. And this someone is always Christ. E nou dwe konprann ke le repentir, And we must understand that repentance c'est l'étreinte totale de la seule personne is totally embracing the one ki kapab delivre w de la puissance du péché, who can free you from the power of sin, de la peine du péché, from the penalty of sin, et de la présence du péché, and the presence of sin, à savoir Jésus-Christ. Namely Jesus Christ. En fait, In fact, lorsque le Seigneur confie la grande commission aux disciples, when the Lord entrusted the Great Commission to the disciples, dans l'évangile de Luc, in the Gospel of Luke, il est écrit que le Christ devait souffrir et ressusciter des morts le troisième jour. It is written that the Christ would suffer and rise from the dead on the third day. Et que le repentir pour le pardon des péchés And that repentance for the forgiveness of sins devait être proclamé en son nom à toutes les générations. was to be proclaimed in his name to all generations. C'est donc un repentir en son nom. It is a repentance in his name. C'est un repentir lié à la foi en Jésus-Christ. It is repentance that is bound to faith in Jesus Christ. Se pa sèlman yon repanti kòm yon regrè. It is not just repentance as regret, Montrant sèlman ke ou dezole pou peche w. showing that you are sorry for your sin. Sa pa ase. That is not sufficient. C'est le repentir en son nom. It is repentance in his name. Et les apôtres appellent ce repentir le repentir qui mène à la vie. And the apostles refer to this repentance as the repentance unto life. Le repentir qui mène à la vie, Repentance that leads to life. c'est le repentir qui embrasse le Christ. It is repentance that embraces Christ. C'est le repentir qui mène à la foi en Christ. It is repentance that leads to faith in Christ. C'est le repentir qui place la pleine foi dans le Seigneur Jésus-Christ. It is repentance that places full faith in Jesus Christ. Et si w démontre ce genre de repentir And if you demonstrate this type of repentance qui renonce au péché that renounces sin et place la pleine foi dans le Seigneur Jésus seul, and places full faith in the Lord Jesus sa ke Christ, Bondye li fè pou ou, what God does, c'est que d'un côté, on one hand, Dieu mete péché au compte de Christ God places your sins on Christ's account et konsidere ke Jezi li sibi chatiman e jijman Bondye pou peche sa yo. And considers Christ as having endured God's judgment and punishment for these sins. Et qu'il a payé en versant son sang And that he paid by pouring his et en mourant sur la croix by shedding his blood and à votre place, in your comme place, votre substitut as your substitute et votre représentant. And your representative. Et de l'autre côté, And on the other hand, Dieu mete toute la justice de Jésus-Christ God takes all of Jesus' righteousness et toute son obéissance parfaite à la loi de Dieu and his perfect obedience to God's law, à votre compte. He places them on your account. Et du fait que Dieu li mete péché au compte de Christ, And because God places your sins on Christ's et la account justice de Christ à votre compte, and the righteousness of Christ on your account, Dieu, dans sa grâce, déclaré God in his grace declares que vous êtes justifiés. that you are justified. C'est-à-dire que vous avez été rendu juste à ses yeux In other words, that you have been made righteous in his et eyes qu'on exempt de jugement et de châtiment éternel. And that you are exempt of eternal punishment. Et bon Dieu fait don de la vie éternelle en And Jésus-Christ. God grants you eternal life as a gift through Jesus Ann Christ. retounen a tèks nou an. Let us return to our text. Le Seigneur dit, The Lord said, Gade, si w pa repanti w, Unless you repent, de repantans sa ki anbrase laplèn konfyans an Jezikri, this repentance that embraces full trust in Jesus kòm Christ, sèl moun sa ki kapab sove w de peche, as the only one who can save you from your sins, vous périrez tous également. You will all perish as well. Sètadi ke aprè lanmò fizik, In other words, beyond physical death, vous vous retrouverez à la cour de Dieu, you will find yourself in God's court, condamné au jugement éternel. Condemned to eternal judgment. Mon ami, Dear friend, le monde entier reconnaît la sévérité de cette calamité, the entire world recognizes the severity of this calamity, de cette pandémie ke n ap konfwonte aktyèlman. Of this pandemic which we currently face. Gouvènman yo, Governments, lopital yo, hospitals, sant de sante, de rechèch yo, disease centers and research centers, yo fè tout sa ki posib they've done all that's possible pou sove tout moun ki an danje de périr. To save all those who are in danger of perishing. Men tout sa ke w ka pèdi But everything you can lose lòske w atrape COVID-19 lan, when you are infected with COVID-19, se vi terès ou. C'est votre vie terrestre. All you can lose is your earthly life. Men Jezi di, But Jesus says, pa pè sa k ka tiye kò a, Don't fear that which can kill the body, e ki aprè sela pa ka fè anyen ankò. But which can't affect anything else. Men plito pè But instead, sa fear ki apre ke l fin tiye, the one who after killing apre li kapab jete l'âme et le corps en enfer. Can cast the body and the soul into hell. Zanmi mwen, peche se yon maladi enfiniman pli danjere ke epidemi sa a. My friends, sin is a much worse illness than this current pandemic. Menm jan y ap fè tout bagay pou reveye lèzòm o danje ke l reprezante. And just as everything is being done to warn human beings of the dangers that it presents, N ap eseye reveye w osi o danje di peche. I am trying to awaken you to the dangers of sin. Se yon mesaj pratik e absoliman ijan. This is a very practical and absolutely urgent message. San la repantans, Without repentance, san le repentir, without repentance, ou menm, you, pwòch ou, your loved ones, pitit ou, paran your children, ou, vwazen ou, kòlèg ou, your neighbors and colleagues, y ap périr, y ap périr également. And they will all perish as well. Le message de la grâce de Dieu, The message of God's grace se ke jodi a, ou gon sirsi. Is that today you can be helped. Bondye ba w tan pou repanti. God is giving you time to repent. Èske w konprann sa? Do you understand this? Voyez-vous, listwa li fonksyone de cette façon. Here's how history functions. Nou merite, nou tout nou merite pou nou mouri. All of us deserve to die. Men olye de sela, Bondye kite nou viv. But God allows us to live instead. Sa montre pasyans Bondye. And this demonstrates God's Bonte li, patience, konpasyon li. His compassion and His Men kindness. tout-au-long de l'histoire humaine, But throughout human history, Dieu ponctue pasyans li God punctuates His e pèmèt yon seri d'événement ki raple nou ke lanmò est proche. And allows certain events to remind us that death is near. E nou pa konnen ki lè. And we don't know when. Ensi donk, lòske evènman sa yo rive, So when these things happen, ke sèten moun pri dan la kalamite, and people are caught up e ke nou menm nou epanye dan notre péché, and that we are spared in our sin, nou dwe wè la grâce de Dieu we must see the grace of God dèyè sursis sa a, behind e this exemption, dèyè pwolongasyon de vi sa a behind this prolongation ki akòde a nou menm. That is granted to us. E gras sa a, And this grace l ap prese nou a la repantans. Ought to pressure us to move to repentance. C'est en fait ce que Dieu nous répète à travers la Bible. In fact, it is what God is telling us throughout Scripture. Pa egzanp, nan Women 2, For example, in Romans 2, ne méprisez les richesses de la bonté de Dieu, don't despise the riches of God's de sa patience et de sa longanimité. Of His patience and His long suffering. Reconnaître de préférence Recognize instead ke la bonté de Dieu ap pouse w a la repantans. That God's kindness is moving you to repentance. E pa andurcissement kè enpenitan, And so by hardening your heart and refusing to repent, w ap amase trésor de colère pour le jour de la colère you're piling up a treasure of wrath for the day of wrath, et de la manifestation du juste jugement de Dieu, the day when God's just judgment will be revealed, qui rendra à chacun selon ses œuvres, which will repay to each one according to his deeds, réservant la vie éternelle à ceux qui, par la persévérance à bien faire, reserving eternal life for those who persevere to doing good, cherchent l'honneur, la gloire et l'immortalité. Are seeking honor, glory, and immortality. Mais l'irritation et la colère À ceux qui par esprit de dispute, de dispute, But an invitation to wrath to those who through spirit of dispute yo rebelle à la vérité are rebellious to the truth et obéissent à l'injustice. And follow unrighteousness. Tribulation et angoisse pour les impénitents, Tribulation and anguish for those who refuse to repent. Gloire et honneur et paix pour les pénitents. Glory, honor, and peace for those who do repent. Koute sa ke l te di nou nan Pyè 2, nan lekti ke nou te fè maten an. Remember what was written in the reading in 2 Peter, which we read earlier today. Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse de jugement, The Lord is not slow in fulfilling his promise, judgment, comme quelques-uns le croient, as some believe or mais think, il use de patience, but rather he is being patient, ne voulant qu'aucun périsse, not wanting that any should perish, mais voulant que tous arrivent à la repentance. But that everyone come to repentance. Comprenez-vous le message de Dieu dans les calamités? Do you understand God's message in calamities? Mizèrikòd li ki kite w viv, His mercy that allows you to continue living, pasyans li ki avèti w ke d'un moment à d'autre ou kapab périr, His patience that warns you that you can die at any moment, e gras li ki ba w yon remèd, yon echapatwa a jijman li, and His grace that allows you a remedy, an escape to His judgment apre lanmò, after death, par le repentir. Through repentance. Le mesaj ke n ap anonse w pa levanjil ce matin est le même. The message that I proclaim to you through the gospel today is the same. Dieu, sans tenir compte des temps d'ignorance, God does not hold times of ignorance against us, annonce maintenant à tous les hommes, but He proclaims now to all en human tout lieu, qu'ils aient à se repentir, in all places that they must repent, parce qu'il a fixé un jour for He has appointed a day où il jugera le monde selon la justice, where He will judge the world by according to par l'homme qu'il a righteousness, désigné, by the man who He Jésus, has appointed, Jesus. Ce dont il a donné à tous une preuve certaine This which He gave proof to everyone, en le ressuscitant des morts and by raising Him from the dead, et en l'exaltant à sa droite and exalting Him to His right comme hand, Seigneur et juge des vivants et des morts. As Lord and Judge of both the living and the dead. Aujourd'hui est le jour du pardon. Today is the day of forgiveness. Aujourd'hui est le jour du salut. Today is the day of salvation. Si vous entendez sa voix, If you hear His voice, n'endurcissez pas votre cœur. Do not harden your hearts. Repentez-vous sans délai Repent without delay pour le pardon de vos péchés for the forgiveness of your sins avant que le jugement arrive. Before judgment arrives. Si w konprann mesaj sa, If you understand this message, e si w vle repanti w, and if you desire to repent, e ou pa konn kòman pou pran, kòman pou fè sa, and don't know how to do this, ou kapab pale a Bondye speak to God en disant par exemple quelque chose de ce genre. And say something along these lines. Mwen rekonèt ke m se yon pechè, I recognize that I'm a sinner, méritant le juste jugement de Dieu. Deserving the just judgment of God. Mentnan, mwen renonse a mwen menm, I now renounce myself, à ma manière de vivre dans le passé, my way of living in the past, e m plase fwa mwen an Jezi sèl, and I place my faith in Jesus alone, kwayan ke se li menm sèl ki mouri pou peche mwen believing that He alone died for my e sin resisite pou jistifye mwen. And rose to justify me. E m konte sou gras li sèl I count on His grace alone pour me pardonner et me sauver. To forgive me and save me. Jodi a, Today, mwen renonse a mond lan, I renounce the world, mwen renonse a dyab la I renounce the et à devil tout autre maître. And all other masters. Mwen resevwa Jezikri kòm mon seul sauveur I et Seigneur. receive Jesus Christ as my lone Savior and Lord. E mwen pwomèt avèk lèd de Dye And I promise that with God's help, pou m swiv li, I will follow Him, pou m obeyi l, obey Him, pou m renmen li, love Him, pou m sèvi li, serve Him, e pou m fidèl a li menm and jiska be lanmò. faithful to Him until death. Amen. Amen. Si w repanti w de la sorte, If you have repented in this way, fè nou konnen sa let us know par la poste, par téléphone ou par courriel, by writing us, by emailing us, or by calling, afin ke nou kapab priye pou ou menm so that we can pray for you e ankouraje w and encourage e you ede w dans votre marche avec nouvelle marche avec notre Seigneur Jésus-Christ and help you in your new walk with the Lord et Jesus aussi Christ, pour être encouragé par vous. And also to be encouraged. En attendant, In the meantime, que la grâce du Seigneur soit avec vous may tous. God's grace be with you all. Please listen to our closing song, Just As I Am. Bien-aimés, nous vous remercions d'avoir adoré avec nous ce matin. Beloved, we thank you for worshiping with us today. Nous espérons que le Seigneur vous a touché par sa parole. And we hope that the Lord has touched you through his word. Nou vle ankouraje ou We'd like to encourage you pou kontinye swiv konsiy de sante e kote w abite. To continue to follow the health directives where you live. Nou konnen ke gen diferan eta ki bay, ki yon ti jan diferan nan konsiy ke yo ba ou. We know that the states vary in terms of the directives that they've issued. Pwoteje tèt ou e kontinye swiv yo. Please protect yourself and others by continuing to follow them. Osi, n ap ankouraje w pou sipòte legliz respektif ou. And we continue to encourage you to support your respective churches. Byen ke ou kapab pa la fizikman nan sèvis yo. Even though you may be unable to attend services physically. Men yo, legliz ou kontinye gen bezwen èd ou pou pouswiv ministè yo. But your church continues to have need of your help and your services to fulfill its ministry. Y compris notre église ici, hein. Including our church here. Nou di yon gran mèsi a nos fidèles, a moun ki fidèl nan sipò legliz yo, bò isi, hein. Many thanks to those who continue to faithfully support this church. E d'autres ki ap poze kesyon kòman yo kapab fè sa, yo kapab pale avèk nou. And to others who are wondering how they can give their support, speak to us. E nou va ba w plis enfòmasyon. And we'll be happy to provide more information. Pou lenstan, nou vle raple w ke ou kapab mail sipò ou, voye l pa vwa, pa kourye. In the meantime, we'd like to remind you that you can mail in your contributions. E adrès nou se 84 Essex Street, ki nan Lynn nan. You can send it to 84 Essex Street here in Lynn. E kòm sèten nan ou menm konn fè sa, ou kapab vini depoze li nan bwat a lèt nou. Some of you feel more comfortable or are able to come and drop it off. You can do that into our mailbox. E osi, ou kapab fè li de transfè de yon kont an bank a yon lòt. And you can also do a bank-to-bank transfer. E si w bezwen enfòmasyon sa, ou kapab pale avèk nou, nou va fè w gen nimewo kont nou. Contact us if you need that information, and we'll share that with you as well. Rete anba gras Bondye pou le Seigneur vous bénisse abondamment. Abide in God's grace, and may the Lord bless you abundantly. Mentnan, enkline nou pou lapriyè final. And would you bow as we pray in closing? Pè, nou di w mèsi de ce que en ce jour, ou te ban nou opòtinite pou ke nou te vin nan prezans ou. We thank you, Father, for the opportunity to come into your presence. E pou ke nou te ba w adorasyon ke w merite. And to give you the worship you are due. E mèsi osi, Pè, pou pawòl ou te adrese a kè nou. Thank you as well for your word which spoke to our hearts. E pèmèt ke, menm jan nou avèti atravè pawòl ou, ke nou pa moun ki tande pou bliye. May we be people who are, when warned, don't simply forget. Men pou ke nou mete pawòl ou an pratik. But grant us to be people who put your word into practice. E jodi a, ou raple nou nesesite pou ke nou repanti nou anvè ou. You remind us today of the need to repent toward you. E ou anonse nou le Seigneur Jésus-Christ comme le seul chemin. And you've announced to us the Lord Jesus Christ as the only way. La seule voie pa lakèl nou kapab rekonsilye avèk ou. The only path through which we can be reconciled to you. E chape o chatiman. And escape punishment. N ap mande w tanpri, Pè, pawòl sa yo kapab kontinye rezone nan panse nou. We pray, dear Lord, that these words will continue to resonate in our hearts. E ban nou pou ke nou ba repons avèk dilijans. And help us to respond diligently A mesaj sa ke w voye ban nou maten. To the message you sent to us today. Nou mande w gras espesyal pou Pastè Joel. We ask a special grace for Pastor Joel. E tous nos frères ki, en dépit de tout, kontinye ap preche pawòl ou. And all our brothers who continue to preach your word in spite of all. Ranpli yo, fòtifye yo. Fill them and strengthen them. Pou avansman pèp ou. For the moving forward of your people. Pou glwa non. And the glory of your name. Nou priye w ensi. We pray. Dans le précieux nom de ton Fils Jésus-Christ. In the precious name of your Son, Jesus Christ. Li ki viv, ki règne. He who lives and reigns. Au siècle des siècles. Forever and ever. Amen. Amen. Maintenant, recevons la bénédiction. Would you receive the benediction now? Que le Seigneur vous bénisse et vous garde. May the Lord bless you and keep you. Que le Seigneur fasse luire sa face sur vous. May the Lord cause his face to shine upon you. Et vous accorde sa grâce. And grant you his grace. Que le Seigneur tourne ses regards vers vous. May the Lord turn his eyes upon you. Et vous accorde sa paix. And grant you his peace. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, May the grace of our Lord Jesus Christ, l'amour. L'amour du Dieu le Père, the love of God the Father, la communion du Saint-Esprit the fellowship of the Spirit, reste et demeure sur chacun de vous.